Sa se JM Love. Plek, plek. Hello, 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 mes amours. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la nou pote yon gwo bout tonton nouvèl pou nou, kote ke nou vin pale w de yon chanèl. Moun ki dèyè chanèl sa, se sipriz, mwen lage l pou nou la, se Parenn an. Parenn nou. Ki dèyè chanèl sa, timoun. Ok. Saint Anor Camillus. Mezanmi, ban m fè yon ti pale de Saint Anor dabò. Gwo bout tonton reyalizatè. Fò m pale de Saint Anor dabò. Saint Anor Camillus, se yon reyalizatè, yon direktè ki aletranje. Misye ap viv du kote de Miami. M ap pwofite salye anpil direktè ki laba. Saint Anor Camillus, Samuel Vincent, Toto Demosthène, gen Valentin Lustra, kiyès ankò, kiyès ankò, gen direktè Ganel, gen Wendell Bataille, so, kiyès ki sa gen ankò konsa, tèlman gen anpil direktè, Renald Delerme, so, se tout moun sa yo ke nou te konn kontribiye, nou te konn pale, nou te gen gwoup ansanm, so, mesye m sonje All Stars Movie Group, So, yon gwoup nou te fè sou WhatsApp ki te gen yon pakèt, pakèt gwo moun, pakèt gwo reyalizatè. So, mezanmi, m salye nou tout anvan ke m di sa m pral di a. Mezanmi, tout fanatik mwen yo, m pral pale de yon bagay trè serye ansanm avèk nou la. Saint Anor Camillus gen pou l antre Ayiti la, l ap vin fè yon pakèt bann short film ansanm avèk direktè Johnson e Madan dirèk la ki se Marly, so se nou menm k ap jwe anpil e ap gen anpil lòt atis k ap vin ladan l, se yon pakèt short film. So mezanmi m ap mande nou yon grenn bagay, w ap sèlman moute sou chanèl la ki rele SMP Motion. But nou konnen se SMP Motion li li. But w ap ekri S epi M P epi Motion. Motion M O T I O N. But se SMP Motion. Se sa l li, men m di SMP Motion. Mesye sa, madanm mwen, m te konn fè djòlè, madanm mwen te konn ap di, ah, ah, ou kwè? Premye bagay m ap di, bon, mwen menm gen sa la rekonesans, si ou wè Johnson Antoine, direktè Johnson Antoine, gen son sa ou wè l gen la, se gras a direktè sa. Misye fò, misye gen son, misye gen imaj, misye konn choute, misye just fò. M fè eksperyans avè misye sa deja, se egzakteman Gonayiv m ta choute sou yon pati nan yon film pou li ke l te fè l aletranje, ki rele Kado Bondye, m pa janm bliye pwojè sa. Bèl bagay, so, m p ap fè djòlè, nou konnen menm. Misye gen yon pakèt short film la, ok? N ap jwenn Se fòt mwen, yon short film ke li ye. Li pa, yo dire, yo pa dire anpil. Se bagay misye ap ba w leson, yon ti kout bagay, yon ti kout short film. Ti bagay nòmal. Bon, tout moun konn sa vle di yon short film, se egzakteman yon film ki dire de 7 a 10 minit. Wi, o maksimòm, 29. Yeah, 29 minit, li pa trè bèl. Ok, donk, an nou ale ankò, li gen yon lòt short film ki rele Fanm rad wouj la. Li gen yon lòt ki rele Trayizon, li gen yon lòt ki rele Lougawou lan legliz. Sa vle di misye vini avèk diferan, kòmsi short film, kòmsi l ap vini avèk seri de leson, bagay seri. Men ou konn sa ki enteresan nan tout istwa a? Youn nan bagay ke m plis renmen, e misye atire lespri m, se fòt mwen an. M renmen l. Paske m just renmen tèks la, kòmsi like, mezanmi m ta renmen n al gade l. Non, sorry, m gade l 3 fwa, timoun. Yep. E, youn nan bagay ankò, malgre direktè a montre m kòman pou m jere son, e yep, m konn son. E se sa k fè m ka pale jodi a, men misye gon son m poko janm konprann kijan misye trete son. Kòm misye ap vin la, m pa ka konprann. Misye like prèske menm jan avèk Hollywood. M ta swete tout reyalizatè k ap gade sa, al gade. Ok, misye son bon bagay. Epi son nèg tou k konn kolabore, son nèg ki respekte moun, son nèg kòmsi ki renmen nèg ki lan domèn nan. Se bon bagay. Lè w fin gade, fò w kite kòmantè pou. Fò w kite kòmantè di se DG Johnson ki voye w. Mezanmi, misye avèk 874 abòne. Silvouplè, rann mwen ti sèvis. Anvayi misye. Yon moun pa ka fè tout bagay sa sou yon chanèl epi pou l pa fè tout abòne. Anvayi l. Anvayi misye. Se kèlke grenn moun. M gen pwoblèm avèk lè m wè bagay ki bon. Kòmsi. Ap trennen. Yeah, misye konn choute, misye gen son, misye gen imaj, misye nòmal. So m ap tou pwofite salye yon lòt reyalizatè ki rele Damosi Imaj, nèg afè pa m. Tout sa e moun ki bon, sa m di w la m ap pale. So Real Mix Production, so tout moun sa yo moun ki bon. So piga nou fè jalouzi paske m renmen bagay ki santi bon anpil. So hey, m pa renmen bwi, mwen renmen travay. Ok, so m p ap ban n manti, m swete ke nou tout al gade l. Chanèl la rele SMP Motion. Wè videyo sa a, l ap sou chanèl li a, m ap lage link lan lan kominote m, epi videyo sa ap sou chanèl mwen tou. Mezanmi, rann mwen sèvis, anvayi mesye a mwen. Ou wè film ke m plis renmen, short film ke m plis renmen, se istwa, se fòt mwen. On poupe wi. Yo, m pap ba n manti. Gwo bout toto istwa timoun. Bon bagay. M just kòmsi, misye, wè, m annik gade, gade m premye bagay m di madanm mwen. Sa atire m, kòmsi m like, m te sipoze fè yon film oubyen yon feyton lan rit sa. Kòmsi fè yon sòt, li bèl. Li bèl anpil. M twouve dam nan son moun fou, men listwa. M pap ba w manti direktè ou ta sipoze fè yon jan aske yo devlope sa, li twò bèl. M just renmen ide a. Apre sa, lougawou nan legliz, yon bèl bagay, ou konprann sa m di w lan. Fanm rad wouj la. Fanm rad wouj la. So, e Trayizon. On ki bann short film mesye ap fè but ki pa gen anpil views, li deranje m. So, m mande nou tout nèt, silvouplè, abòne a chanèl mesye a mwen. Silvouplè. Si nou renmen m vle, si nou renmen m vre, fè m wè ke disi apre demen la, humm, misye nan 2000, 3000 moun k ap file. Epi m ba n garanti, misye gen pou l antre Ayiti la, misye gen pou l antre Ayiti. E m pap ba n manti, mwen menm avèk Mama, avèk anpil lòt gran atis, nou pral fè yon pakèt short film avèk mesye sa, se lòbèy. Mwen menm avèk madanm mwen an tèt pou bagay sa, paske misye di li tèlman renmen lè n ap ak, se yon bagay grav, so li vle eksplwate nou, e m dakò pou l eksplwate m tou, paske m renmen sa ki bon mwen menm. Tchaw, se te JM Love, sonje abòne avèk chanèl SMP Motion. M konnen nou pa pran tan pou n fè sa, nou renmen nou anpil. Al abòne a chanèl la. Poutèt sa be, m ap fè yon ti bo pou fan yo, se yon fason aske pou yo ka al abòne avèk chanèl SMP Motion nan. Kite abòne pou la. Yes, pou SMP Motion. SMP Motion. Motion se M O, ban m wè, li pa gen tirè, SMP Motion, SMP, ou fè yon ti espas, epi Motion, M-O-T-I-O-N. Se JM Love ki voye w sonje di sa. Oubyen Direktè Johnson, oubyen Marlie. Merci. A la prochèn, m renmen nou. Tann videyo paske m ap remèt ou prank lan. Sa pa gen remèd timoun. A te mwen te gen remèd. Sa pa gen remèd, sa e fake. Ah, sa bezwen bay repons.